Mesye, m pran lari a la, mesye, maten an la, m pa gen kontwòl anyen, mesye. Karantèn nan mouda nèg, si nèg yo pa jwenn mwen ak kach nen, lapolis ap arete m, menm yon gout m pa gen nan mouda m, tande m pral bay 5000 goud. Sa m ta fè la, mesye? Mesye, nan bout telefòn sa la, m pa wè sa ki enpòtan pou mwen pou m ta bay. Ey, papa! Patnè m! M pa janm tande. Pa gen pwoblèm. Kèt mesye. Gade yon lavi Bondye papa. Lavi sa tèlman mal, lavi sa tèlman mal mesye. Yon nèg pa wè anyen pou fè non menn. Waw. Chak jou m priye Bondye menn pou l ede m nan vi m m pa kapab. Yo te mete m lekòl, mwayen ekonomik la vin raz m pa ka kontinye. Te pran pòz vakabon m tou. Kòm kounya m tounen yon gwo jènjan nan lari a, pa gen sa m pa fè, pa gen sa m pa di menn. Bagay ki rele dam nan, nan pati dam nan, m ap ede mawozo yo, y ap jere m tou. Y ap jere m. Mwen kote m chita la pa pè di w kèk nèg p ap rive sou mwen menn pou mete dam. Men depi yo rive sou mwen, lajan l ye tonton. Lajan l ye, pa gen anyen k fèt gratis ankò. Lajan l ye. Lajan l ye. Sere m la. Kontwole tanperati a. Sa k ap fèt la? Oh, bwòdè m sa k cho. Ah, anfòm wi baz. Sa k gen la? Anfòm. Sa ye, a ki sa w sanble la papa? Oh, ay touris m ye nan moman. Touris! Sa k gen la? Touris sa li yon lòt fason non men. Ey, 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 Koko, pa twò sale m konsa. Avan pandan m ap kole yon seramik, bwat la tonbe sou men m, plat. Bwat seramik sa? Ah non, e travay libète, travay libète. Ou pa wè gwòsè fèy telefòn mwen? E mak touris la k sou mwen. M pa gen. Mak touris. M pa gen, m pa gen. Sa la, sa, sa. Ay santi bon. Se mak touris la k sou mwen. Gen bon bagay la, e pou ke m di videyo nou pa gen. Di wè. Nan moman sa, eske pa sou videyo non. Sou paj WhatsApp mwen m fè ekri baz. WhatsApp? E fa, ou pa gen Facebook tou? Oh, Messenger la. Gade bèl ti wout, gade bèl ti wout. Gade bèl ti wout. Ay, menaj pa m. Menaj. M ap montre w 3 fanm. On patnè m voye mwen paske depi lòt jou m pa t janm. Depi lòt jou m pa t janm gen sa. Depi m achte telefòn nan. Pa labank oubyen pa labank? Oh. Pa ravin. Pa ravin? Wi. Men wè. Nan moman mesye pa ravin, nan moman siklòn nan. Nan moman siklòn nan menm. Men wè, m gen sa pou m pale. M gen sa m pale. Apre sa, men, ou mèt wè sa, men, m gen sa pou m pale. Apre sa, m gen bèl bebe sa pou m pale. Men m pa gon, ou konnen m, bagay ki rele koze a, se yon bagay m kite sa lontan, m prèske pa koze kounya. Ou pa ban m youn m pale. Oh, m ka ba w youn, men fò w ede m pale a lòt yo, ou konnen m pa konn koze. W ap ban m youn, si w te wè m te gen telefòn, ou pa di ou pa t ap di w t ap ban m. Kote m pral mete? Non, oh, l ap, w ap kite l sou telefòn mwen an. Monchè. Sa fè m koze, sa pa yon pwoblèm non, m se patnè w. Non monchè, lè l wè w sou, lè l wè w sou pwofil ou, depi l wè w sou pwofil ou, depi l wè w sou pwofil ou, l ap konn se ou k ap pale ansanm avè l. Men mwen, se pa mwen m met sou pwofil mwen. Sa k sou pwofil ou te mwen. Ba. Ou pa wè sa k sou pwofil mwen, ou pa wè? Ah, ok. Ou pa wè sou pwofil la? M ap di w la. W ap tande m? Men lavi se depi m sa gon bagay vrèman. Depi nèg yo fè anpil tande, nèg yo pa ka pale. Woy, mwen menm sa k rele pale a dam nan, mwen m pa konn anyen. Sa m konn di dam pi souvan, se cheri, m bezwen 3 dola. 3 dola. Depi m di sa, dam nan kite m. Li di m pa ka ap mande l lajan bonè konsa, se mwen k dwa ba l lajan. Monchè, m ap di w. Mwen m se youn nan nèg yo te mete m lekòl, pa t mete mwayen an, pa t bay. Men m te pran desizyon m nan lari a, prèske gwo jènjan m ye li ye tou. Gwo jènjan. Afè pou nèg pou w ap di w konsa w konn pale a dam pase m. W konn pale a dam pa dèyè m men pa devan m men. Men konsa tou a di mwen m la pou m ede nèg men w konnen sa w konnen sou li w viv. Mèsi. Ou menm ki konn kole salamix, salamix kraze bwat ou lòt jou. E bwat, yon bwat salamix. Wè hon pile, wè hon pile. Sa ti bon, ke siye li. Salamix te kraze bagay ou. Wi. Bwat dwèt ou. Depi lòt jou m pa travay. A men mwen menm tou e menm jan tou. M konn pale a dam m ede nèg men konsa tou, e pou ti lajan m di men kòmsi w konprann. Lajan pa ka ban m pwoblèm avè w, ou konn sa trè byen. M ap di w, wè. Wè, m gon kalte pawòl, gade. Sa yo m pa konn kote yo soti, e kòmsi e Bondye ki te pran yo, li te plante yo nan kè m. Ou konprann sa m ap di w la wi? Ou menm, ou menm Bondye te plante yo nan kè w, mwen, ou menm lèzòm ou ka plante yo nan kè m. Non, men pens bay, bay, bay. Pou m fouye kè m? Non, e pa pou fouye kè w. Gen pawòl m ba w la prèske tounen yon kouto l ap siye kè w. E ke fò w gen laj pou yo. Ah, m gen 25 an wi. 25 an? Non, si w gen 25 an, ou ka pran nenpòt pawòl. Wi. Men sèl bagay la se w konnen lajan an premye. Lajan an premye. Wè m ap di w, ou wè dam nan, nan pa la dam nan pa gen anyen ki plis enpòtan. Chanje m di kon la, kenbe telefòn. Talè, ou gen ti kas ou nòmal la ba. Talè, ann pale. Nan pa la dam nan. Kite lajan la toujou. M poko ba w pawòl. Ou di men lajan pou m ba w, pou w ban m pawòl yo. M poko ba w pawòl, ou poko voye m anyen lajan. Men, ap tann ou. Pa la dam nan pa gen anyen ki plis enpòtan. Men kounye a, esplike m sa k enpòtan mwen pou m ka konnen. Ou wè dam nan, se pou w rele dam nan. Ou di cheri m pa ale w. Ou wè depi l fin jwenn ou, ou dwa di kèt kòkòt, m pap ba w manti. Mwa w pase la, m pap ba w manti. M posede anpil bagay, m ta renmen posede w tou wi. Epi. Enben, se pou sa, men sa k fè m pa chèche. Mwen avan yè, m wè yon dam ap pase, m renmen dam nan anpil. Se yon dam panyòl. M di, I love you so guy. Twele lat tou me dede way. Dam nan pa okipe m paske li di m pa, li pa konn sa m di l la. Enben, se anglè ou pale avè l la. Ah, men ou, kòman anglè a pale? Ah, men bon, se li ou pale la. Èske ou konn sa w di l an kreyòl? Non. Ou pa konn sa w di l an kreyòl? M pa konn anglè a, m pa konn kreyòl la. M pa konn chinwa, m pa konn laten. Ah non. E sa w konn ou di l? Ou di monchè ti cheri, ou menm ou se yon moun nan vi pa m. Si m ta wè se yon moun tankou w m pral renmen, m ta pito mouri m antere m al anba tè. Piga se yon vye pawòl m te di manzè a. Pi vye pawòl sa pa gen. Vye pawòl pase vye pawòl sa pa gen monchè. Men antouka bon. Di m kòman w ap ede m. E sa m bezwen konnen. Mwen gon kalte may. Ban mwen, tanmen ban m. Gade. Ou gen dwa di, ou pa konn pale franse? Non monchè woy, m pa fè m anyen nan franse a. M pa konnen depi m te fèt, se nan panyòl m te pran, m pa konn afè lekòl, m pa konn afè Ayiti. Ou pale espanyòl? Non, m konn kèk ti bagay tou, men. Non, m wè manzè genlè konn pale franse, nou ta pale franse avè l. N ap pale franse? Men, e ou k ap di m wi. Non, ou gen dwa di. Se kò, e la yo kòche? O la. Bon telefòn ou pou mwen, m pa manyen yo. M pa manyen yo. M konnen w se yon silemak nan menm nan wi. Non monchè, m pa manyen yo. M pral di w yon pawòl non. Se mwen Bondye papa. Pawòl yo prèske chape. Antouka, m te ka kòmanse avè w men. Talè m ap di w. M gen pawòl m pral di w vre men fè m wè lajan. Oh, m pa di w m te gen lajan, men kenbe silema pou mwen. Sonje m te gen yon lajan nan pòch mwen. Ou dechaje may mwen nan tèt mwen, ou gentan mete m ap panse a dam. Oh, men, atansyon, m poko wè kòb la non. Fò l la. M poko wè non. Fò l la. M poko wè lajan, m poko wè. Woy, Letènèl, Letènèl. Sa w genyen? Kot lajan sa pèdi la? Oh, Letènèl, Letènèl, Letènèl pa t nan bagay sa yo monchè. Kote lajan an pèdi la? M gen 1000 goud wouj nan pòch mwen wi. Chita la m repale avè w. Men lajan an pèdi. Chita la m repale avè w. Lajan an pèdi prèske. Aksyon. Mwen, m gon lòt mwayen. Yon lòt mwayen ou gen? Mwen e lajan pa pèdi. Bon, kòb la pèdi. 1000 pyès, 1000 pyès wouj, wouj, wouj wi. M te gen 1000 pyès wouj. M mare tizè. Oh! Ou mare tizè. Gen de mari tizè. M gon kouzin mwen ki rele tizè menm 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 menm. Tizè. Non monchè, lè m di w mari tizè e pa sa. Masonlòj wi. Oh! Ou masonlòj tou? Oh alèz. Oh men si w masonlòj. Kòman? M wè pwoblèm, m gentan wè pwoblèm. Èske m gen anpil pwoblèm la? M pa bezwen ap rele mistè frape tèt. M gentan wè kot tout bagay ye. Jan m wè w piti atè a la, ou menm ki ka kwè se mare tizè sa. Pwòch dèyè w ka tou mare m tou wi. Non, e pou byen pou al pale. Oh! E te m pale avè w. Maten an la, maten an la, maten an la, maten an la, di m si w pa t rankontre pyès moun sou wout ou te, kòmsi ou te jwenn yon kòb atè oubyen ou te rele moun nan ou te ba li. M rankontre a moun depi anba, m rankontre a moun tout sou wout la la wi. Mwen, m gon moun ki pase devan m nan, m wè kò lajan tonbe, m pran lajan m ba li paske mwen m pa t konnen, epi m pa panse a lajan pa m nan pèdi. Ou gen pwoblèm, ou gen pwoblèm, ou gen pwoblèm. Woy! Ki kòman ou ka ede m la, papa Mari Tizè? E pou pa la dam ou te vin kote m, ou pa t vin kote m pou m te ede w nan pwoblèm. Men m ap fè yon, m a di m fè yon kout pye, m vole, m janbe. Wi, ou wè pwoblèm mwen, ou wè m wè bagay yo pa bon nan men m. M ap tonbe nan pwoblèm ou. Ou wè, maten an, ou te gen yon kòb, kòb la te demi soti. Epi gen yon ti vakabon k ap pase. Yon ti vakabon, yon ti vakabon gen yon ti kòd cheve dèyè tèt li. Woy! Yon ti kòd cheve. Yon ti kòd cheve bagay si, ou wè si, yon ti moun si l ta tounen yon bèt la, pa bezwen pou l mare. Li k mare a ti kòd cheve a nan yon bagay. Epi li k pase l fouchi rale kòb la. Sa w konnen, kouri l kouri lè l rive devan, w konnen l fè. Men masonlòj, e pòch mwen bon. Pòch mwen bon. Non, men kot 1000 goud la, li te ladan l. Yon sèl grenn pantalon w gen, ou pa gen lòt. M gentan wè sa. Li te voye l atè a blap, epi pandan li ou menm ou dèyè l la, w ale w pran kòb la, ou ba li, lè w konnen kòb pa l, ou ba li kòb pa w la, ou te ba l ankò. M ta mouri. Ou ta mouri menm. M ta mouri. Ou pral fè plis pèd tou. Ou wè menm telefòn sa w gen w ap pale a dam nan, gon lè k ap rive ou p ap gen telefòn nan men w ankò. Sa k ap pase l masonlòj? M p ap gen tan esplike w. Ou pa t vin kote m pou afè bagay, pou afè pale a dam. Kè m sote wi. Lè l pèdi w a rele m, w a rakonte m tande. Woy. Anben, tout sa se lavi a. Depi w gen lajan ou mèt vin kote m nan avè dam nan. M pap neglije non. Vakabon nan lari a la patnè, m kòmanse brase yo byen la patnè. Men yo pa ka gen kontwòl non paske depi m pran nan men yo patnè m met atè se yo pran mwen menm Bondye pa ka kondane m la patnè. Ya depi m jwenn yo patnè m e bon m ap bon sou yo kouto m la patnè m pa konn doulè pèsonn la. Mesye, ala radòt mesye, misye ap pran pòz li o ol se gwo masolòy se sesi se sela. Mwen k rive sou misye mesye, nèg la, fò ta di m gon, fò ta di m gon plim nan men m mwen kale m ekri tout sa l nan kè l yo, m pran yo, m mete nan kè m, ap mache fè tenten di se masolòy se sesi se sela. Mwen menm gade kounya jan m ap byen pase a fanm nan, men fanm nan di m baby, men l di m I love you. Li di m se mwen sèlman l vle nan vi li pa bezwen lòt moun ankò. Mwen gon misye ki di l se yon gwo masolòy, li gentan wè telefòn mwen ki pèdi, li wè 1000 goud la pèdi, 1000 goud la pèdi vre. Men m pa ka di l ap wè telefòn mwen pral pèdi, kas mwen pral pèdi, ki kote misye pral wè bagay? Li di yon vòlò k ap vin la, l ap pran telefòn mwen. Antoulèka, mwen m ap tann, mwen m pa panse. Gwo sou sa a la. Sou li. Gwo sou li. Pa gen pase m, se mwen ki cho, se mwen ki fre. Gen la sòlda. Sa k ap fèt la baz? Ah, mwen anlè wi men, m ap pran plezi w men. Nan moman la, e mwen gen bagay nan men m wi, pa ou pa janm ap byen pase la. E m p ap ba w manti baz. Fò m santi m ap Bon, pou mwen sa men, sa genlè fò, ki ti mizik w ap pran la men? Chè, m p ap ba w manti, si m met sa, si m met sa nan zòrèy w la baz, ou ka gentan gen bagay nan men w wi. Bon, mwen sou ki paj ou ye la men? M p ap ba w manti patnè. On bagay konsa li ye papa. Bon telefòn nan pou mwen, ou pran nan menm, ou pran kach nan menm, se on bagay konsa li ye. M di w pran ti kach la ti telefòn nan. Ban m telefòn mwen papa, ban m telefòn mwen. Ban m. Anmwey! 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 E pou m te pran w, aprè m pran 1000 goud sou ou, m pran w telefòn e pou mwen w ap travay ti mawozo, w ap di fanm bebe cheri, motherfucker.